Ou toujou ap swiv Kiyès ki Towo e nou toujou nan So Maturin. E se moman pou n al konnen kisa k pral genyen nan dezyèm defi a. Anvan pòz la, Hans te gen pou l fè yon desizyon trè difisil. Hans ta pral chwazi yon moun nan sa k t ap fè fas a eliminasyon an pou l sove e youn nan sa ki deja pase yo pou l sakrifye. Hans, èske w pare pou w fè desizyon an? Wi. Kiyès ke w chwazi nan antre Sanoura avèk Adisyon pou ba l chans li pou l kapab fè yon lòt defi? M pa konn non ti dam sa a, m chwazi. Ou chwazi Sanoura. Sanoura, bravo! Ou gen yon chans ankò nan emisyon an e malerezman nou pèdi Adisyon. Bon, misye konn sa m ka fè nan konkou a. Sa vle di, chwazi m la kounya, li gentan konnen e mwen ki ta pral genyen, m ka vin yon pwoblèm pou li nan konkou a, paske show a pa gen moun pa, sa vle di, bon, pandan m vin nan konkou a la, m ka di w misye vin patnè m, nou pale ansanm, men, si misye pa chwazi m, gen dwa e santi li santi sa, m ka ba l pwoblèm pi devan nan konkou a. E kiyès nan 4 moun sa yo ki rete a, ke w pral chwazi pou fè defi a avèk Sanoura? Suze. Suze! Ankò yn fwa yon lòt fas a fas antre 2 fi. Bon, ou konnen show a se konsa, li toujou li toujou gen yon disiplin konsa. M pa t wè fè chwa te yon ti jan difisil pou mwen. Li pa t li pa t twò m pa t twouve sa twò di pou m te chwazi. Nou sonje bèl sa k te pase nan Fòdouwèt, nan rale motosiklèt la. E m espere ke defi sa pral osi enteresan. Mesye dam, Sanoura avèk Suze, me kisa ki defi a. Youn mèt gade lòt wi. Defi a senp. Nan basen an, nan so a, genyen 2 kab. Nan lòt bò espas la, gen yon platfòm kote ke nou kapab kanpe sou li. Sa n pral fè, defi a senp, se soti kote nou ye a, kenbe kab la pou n kapab balanse jiskaske nou rive lòt bò a nan platfòm nan. Donk nou pral rale, youn ap rale. Youn pral rale. Moun ki rive sou platfòm nan anvan an ap rete nan konpetisyon an, moun ki dezyèm nan pral lakay li menm jan avèk Adisyon. Sanoura, èske w konprann defi a? Wi, m konprann. Èske w pare? Wi, m pare. Suze, ou menm, èske w konprann defi a? Wi, m konprann. Èske w pare? Wi, m pare. Bòn chans! M pa t panse ke li te kapab chwazi m paske Adisyon te la, Adisyon e gason parèy li. M panse l te kapab fè chwa de Adisyon. Lè m antre nan dlo a, m pa t janm wè ki taktik pou m te anplwaye. M di sèlman m ap tann. Epi yo di nou, nou mèt ale. Epi mwen jis antre, epi m kòmanse bay, sèl sa m met nan tèt mwen, fò m ale pi vit. M pa konn naje ditou, men Sanoura li abitye fè sa deja. Li pa konn naje, men li plizoumwen abitye a dlo pase m. Epi sa a tou l jennen w. Donk. Si Cadet te kapab chwazi m, mwen menm se pou m fè tout sa m kapab pou m montre l li pa t fè yon move chwa. M santi m pa byen ditou, men m konnen m t ap pèdi paske lè m nan dlo se plon m ye. M pa konn anyen nan naje. Sa pa t fè m byen. M te menm anvi kriye menm. Pase pou m wè tout Fòdouwèt nou ansanm epi pou n arive la se nou de. Menm pandan nou isit lan, nou pataje menm chanm. M pa wè poukisa se mwen menm yo te met avè l, sa te enpe fè m tris. Wi, m ta swete tout zanmi m, tout moun ki renmen m, tout. Peyi Dayiti, lemond antye, vote pou mwen si nou renmen m vrèman pou m kab tounen nan konpetisyon an. Waw! Defi a te parèt trè senp, men li definitivman pa t nan avantaj Suze ki malerezman soti dezyèm nan premye challenge lan e yo sakrifye l. Hans sakrifye l e se Sanora ki li menm genyen defi sa e li rete nan konpetisyon e malerezman n ap di Suze orevwa an esperan petèt ke n ap wè l paske Flo. Ok, fòk mwen di nou ke nou menm ki lakay nou, si nou vle Suze tounen nan konpetisyon, nou ka monte sou sit la ki kiyèskitoro.com, nou ka vote pou li oubyen pou yon lòt ki te favori nou ki te ale deja, ba yo dezyèm chans lan pou yo tounen nan konpetisyon, pou yo ka gen chans pa yo, pou yo ka chanpyon Kiyès ki Towo 2014 la. M swete ke Suze mobilize ase vòt puiske Suze nou renmen w anpil e n ta vrèman renmen ke ou retounen nan emisyon an. Sa fè nou rete sèlman avèk 5 patisipan nan konpetisyon. Pa bliye ke n te kòmanse a 16 e chak semèn gen eliminasyon jiskaske nou jwenn moun sa a ki pral li menm kapab di se li menm ki towo 2014 la. N ap tann nou randevou semèn pwochèn, dimanch 8 è PM, menm kote an, pou Kiyès ki Towo 2014. Avèk plis defi, plis sispens. A la pwochèn.